Granmoun yo toujou di pwomès se dèt. M te pwomèt nou yon videyo, kounye a m pral fè l pou nou. Mwen nan travay mwen ye la, moun yo ap pale kaka dèyè a, mwen m lage m pral fèmen la. Ok. Kòm mwen menm, m te pwomèt nou, e pwomès, pwomès se dèt. Bondye ban m yon talan. Ki talan li ye? Li pa lòt ke etidye la femme. Mwen menm m son fi, m son fi. But m tèlman apasyone a fi, m ka ba w tout detay kòman pou w ka blage yon gran fanm, soti nan gran fanm rive nan malere, soti nan fanm lari, non, soti nan fanm de haut niveau d'études k ap travay nan gwo, gwo, gwo travay, rive nan fanm lari, rive nan bouzen. M konn kòman, m konn tout taktik. E pa djòlè, e pa djòlè. Premyèman m ap kòmanse a kòman pou blage yon fanm ki te gentan pase tout karyè lekòl li jiskaske li vin reyisi nan rèv li e ki gen yon vizyon. Ki gen yon vizyon pou l kapab akonpli de bagay, ki gen rèv. Yon fanm konsa p ap janm al dèyè yon ti bredjenn ki just vini paske l ap touche gwo chèk. Paske l ap touche gwo chèk ki vini k ap vin di l renmen l epi sa l tou tonbe non. Bon e fanm sa yo ki, bon e pa pi difisil non, men yo difisil. Paske le pli souvan se pa tout fanm ki fini lekòl yo ki pran tèt yo lè y ap chwazi yon moun vrèman. Men gen nan yo ki difisil. Premyèman, sa w gen pou fè, ou sipoze pale avèk fi a. Abòde fanm nan nan yon fason pou l anvi rete pale avè w. Ou chèche konnen, m pa konn si se fanm katye w fanm nan w renmen an, se fanm katye w li ye. Atansyon! M ap pale de yon tip de fanm ki se fanm ki fini lekòl li, k ap travay, ki nan, ki enteresant, ki enteresant, but ki gen nan men l, ok, ki gen nan men l. W ap veye kote fanm nan ye, epi sa w ap fè, w ap tann lè l ap pase, ou gentan konn woutin, ou gentan konn woutin li, se lè l pase pou l al travay, se lè l pase pou l al nan kou, m pa konnen. Ou gentan konn woutin li. Paske se pa menm jan. Menm jan ou abòde yon fanm lari. Se pa konsa w abòde yon fanm entelektyèl. Menm jan ou blage yon fanm bouzen. Se pa konsa w blage yon fanm lari. Se diferans sa pou w ka konprann. Paske gen diferans ladan. Bagay yo gen diferans nan yo. W ap rele fanm nan. Men, w ap rele l avèk yon sekirite nan ou menm, yon konfyans nan ou menm. W ap rele l, w ap di l, Bonswa, èske w ka ban m kèk minit pou m ka di w yon bagay, silvouplè? Di silvouplè, w konn sa w bezwen, mesye. Èske w ka ban m kèlke minit pou m di w kèlke bagay? Kèlke pawòl, m pa konnen. Si l di w non, pa enkyete w. Ou menm w ap ensiste. La w ap ensiste paske se premye fwa. Kounye a ou menm w ap di, se pa anyen dwòl m t ap di w non. Sèlman m ta renmen jis pou ban m on ti chans pou m kapab di w bonswa oubyen bonjou. M pa konnen a kilè w ap deside pran woutin li, a kilè woutin li ye, pou w kapab eseye pran l pou w wè l chak jou. Se konsa te ka ban m chans pou m te ka di w sèl bonswa. Gen pou w mande l nimewo telefòn, li di w li pa gen telefòn. Pa enkyete w. M konnen kòman yo ye, l ap di w konsa, o, a bonswa fèt pou di. Bonswa fèt pou di. M ka toujou di yon moun bonswa. Pa okipe w zanman m. Di enben oke, mèsi. Wè, ou pral fè 2 semèn. 2 semèn ap fè, se la m di w sa ke w ap bezwen kòb pou w met nan pòch ou pou envesti nan lanmou an. Paske w renmen fanm nan, e w konnen fanm nan difisil. E si l difisil, se ou menm pou ki ka mete grenn nan bouda w pou ka posede fanm nan. La, lè fanm nan ap pase, premyè jou w di bonswa, kò, bonswa, pa nan kò mwen ye. Bonswa. Bonswa ti cheri, bon, di l avèk yon sajès, ou di l avèk yon lanmou. Premye jou ou di l bonswa, ou pa pot anyen, dezyèm jou ou pa pot anyen, twazyèm jou ou pa pot anyen, jou ou vin pot yon bagay la se sou katriyèm jou a. Li pa bezwen grand choz, li pa bezwen yon bagay ki vo milyon. Si w di konsa w vle, si w pote yon bagay ki vo milyon, ki vo chè, ki vo 1000, ok, pou, ok, ban m di w, si w pote yon bagay ki vo 1000 goud, se di w ap di fanm nan, a cheri, m gen kòb. Ka pote yon bouke flè, pa bouke flè, yon flè, yon grenn flè, pou achte yon bouke, m pa konnen, mete l nan dlo, chak tan w pase w pran youn. W achte yon chokola. Chak bonswa w di l, ou pote yon ti bagay pou li. Ou fè sa pandan, m te di w 2 semèn, nan 2 semèn yo, w ap fè 3 jou pa pote anyen, epi lòt jou yo, ou pote ti kado. Apre 2 semèn nan fini baz, ou mèt kwè m, fè fanm nan pa wè w. Fè je l pa rankontre ansanm avè je w menm. M pa konnen w ap sere, m pa konn sa w ap fè, you just pa kite fanm nan wè w. Se la, lè ou fin fè fanm nan abitye avè w pandan 2 semèn, m pa ka di yon semèn paske gen fanm ki pa abitye si rapid konsa. E lè w fin fè fanm nan abitye ansanm avè w pandan 2 semèn nan, kounye a w pral kache yon kote pou yon semèn. Wè, m ban nou 3 semèn. Depi nou respekte sa m di nou an, vin ban m nouvèl, di m èske n pa bon nan fanm nan. Pandan semèn ou kache a, pa kite l wè w menm. Bon, si w jwenn yon ti jou, je w fre, w ap wè fanm nan k ap chèche w, paske li gentan abitye avè w, li gentan wè ke w, depi lè l rankontre w la, se ti bonjou, ti chokola, ti bonjou, ti chokola, pa okipe w, paske ou renmen fanm nan, sa pa anyen, ou te mèt bay milyon pou fanm nan, ou p ap wè sa yon mèrd, paske ou renmen fanm nan. Kounye a la, se lè fanm nan pa wè w, li pral chèche wè w, si l pa konn kote w rete, bon l fou nèt. Li pa fou non, men l ap sonje paske w gentan fè l abitye ansanm avè w, paske ti chokola w te konn ba l yo, li vo yon bagay kanmenm. Lè l vin fè yon semèn li pa jwenn ti chokola, kounye a l pral sonje w. Kounye a se lè yon semèn nan fin pase w fè l wè w. Lè w fin fè l wè w la, li mande w kote w te ye, di w konsa w t ap fè yon bagay, ou te poze lakay ou oubyen ou te gen kèk bagay ou t ale, ou t al fè bagay, epi an jwèt mwen di w konsa, ou te sonje m? Swa w fi souri oubyen di w non. Di m non, m pa t sonje w, kòm ou te konn di m bonswa, m pa wè w, m mande w kote w te ye. Men pa enkyete w, sa vle di ke w kòmanse genyen batay la. Kounya la, ou pral di, a, m gen pou m ale ankò, e bagay. Ou te ka ban m nimewo telefòn nan kounya e pou n konvèse. Kounya la, mesye, rès bagay la nan men nou. M ban nou prensip la, kòman pou nou blage yon fanm nivo etid li. Bon entwodiksyon an, m gentan ba w tout sa ke w ap bezwen, tout fòmilè yo. Kounya la, lè w gen nimewo a, se ou menm ki pral konnen kijan ou pral abòde fanm nan pou ka bon nan fanm nan. E mwen menm se Katie Stars. Pwochen videyo m ap fè a, m ap fè l pou nèg ki renmen fanm ki pi gran pase yo a. Depi w renmen yon fanm ki pi gran pase w, al nan paj la, ba l like pou nou ka toujou kominike.